la ap avanse medam mesye. E m sonje m te fè yon videyo kote poko te gen kanal, anpil moun t ap mande èske se konsa wout la ap ye? Èske p ap gen kanal kòm yo pa wè kanal? Ebyen la a nou vin fè videyo sa a pou n kapab montre nou kòman y ap avanse ansanm avèk kesyon kanal yo. Donk n ap mande nou rete konekte a platfòm sa a yon fason pou n kapab genyen tout swivi de wout la jiskaske li fini paske nou menm n ap tabli katye jeneral nou sou wout la pou n kapab fè nou konnen ki sa bagay la ye a tan reyèl, medam, mesye, piske nou te kòmanse batay la pou nou te kapab gen wout sa a, ebyen n ap kontinye kenbe jiskaske wout la fini, medam, mesye. E m ap pwofite mande nou sa, toujou e sonje like, kòmante, pataje videyo a, se meyè fason ke ou kapab ede nou, se meyè fason ke ou kapab ede nou e agrandi avèk platfòm sa a, medam, mesye. Zanmi entènot, se toujou kòm yon abitid, nou menm nou toujou fè efò ki posib pou nou wè kòman ke nou ka toujou pote avèk, pote ba ou tout sa ki ap fè la yn aktyalite depi Bondye ba nou posibilite an epi depi kote nou ye an nou jwenn posibilite a, n ap pèmèt ke ou menm ou kapab gen yon ide sou kòman aktyalite a li menm li sa ki wè avèk travay la nou sou wout SOS lan. La nou fin kite do èpòt lan, nou fin kite do èpòt lan pou kounye a, ou konprann, nou fin kite do èpòt la pou koulye a, n ap desann pou nou ale dirèkteman nan sa ki wè avèk, pou nou desann ale dirèkteman nan sa ki fè wè ale avèk wout Odikap lan, pou pèmèt ke nou kapab gen yon ide pou nou kòman sa li menm li ye. Kòman travay la li menm li ye, kòman travay la li menm li ap egzekite, kòman wout lan ye, èske li kanpe, èske li kontinye, se yon ansanm de detay ke ou menm ou pral pèmèt ke ou menm ou kapab genyen, ou kapab gen yon ide sou sa, kòman li menm li ye, kòman li menm travay la li menm li ap fèt. E fò souvan travay yo konn kòmanse, men yo konn pa kontinye. E travay yo konn rive nan yon moman, yo fèt, yo pa kontinye paske gen anpil pwomès, gen anpil fo pwomès ki deja fèt deja sou sa ki wè avèk wout sila a. Men kounye a, èske kontinite an li menm l ap fèt total kapital? Èske li menm l ap fèt a 100 pou 100? Ou konprann? Èske l ap fèt a 100 pou 100? Èske li menm l ap kanpe nan wout ou konnen? Èske l ap fini? Enben, se sa ou ke nou pou vini pou nou kapab montre w, pou nou ka konnen kòman sa li ye. Paske nou menm nou la pou nou pèmèt ke ou ka gon ide de kòmansman jiska lafen de wout sila. Pa bliye ke twonson wout sa a, li sòti nan katye Moren, li al tonbe dirèkteman nan Wodikap, sa vle di devan plas Breda, se la ke dirèkteman li al tonbe. Sa vle di li sòti nan nivo katye Moren, li al tonbe nan nivo Kap Ayisyen, oubyen si w ap sòti nan zòn Gonayiv, si w ap sòti nan depatman Latibonit lan, enben w ap ka antre dirèkteman devan plas Breda a, ki kote w ap make Bienvenue à Breda a, nan Wodikap, epi koulye a l ap al mennen w dirèkteman nan katye Moren, zanmi entènot, se fim oubyen konpayi Kwamco se li menm ki gen kontra pou li menm li kapab egzekite wout sila, sa vle di lè m di egzekite, sa vle di pou li menm li kapab fè wout lan, zanmi entènot, t ap pèmèt ou ke ou menm ou kapab gade sa li. Paske sa k ap fèt lan la, se taks mwen menm avèk ou menm ki kontribye, ki pèmèt ke li menm l ap reyalize. Se taks ti machann yo, se taks moun ki ap vann dlo yo, se taks moun ki ap vann kafe yo, se taks moun k ap vann diri, se taks gwo magazen yo, se taks chofè moto, chofè machin yo, se lajan nou tout ki ap kontribye pou ou menm ou kapab fè wout sila. Se lajan ki te kapab pèmèt ke pitit nou al lekòl pi byen, lajan ki te kapab pèmèt ke nou gen bon edikasyon, bon tout bagay, enben yo menm yo pran, yo chwazi fè wout avèk li. Fòk nou konnen nan ki kondisyon, èske li menm l ap byen fèt, èske li menm li p ap mal fèt, oubyen èske kòb la li menm l ap byen depanse, èske li p ap byen depanse. Enben, se sa yo k pèmèt ke nou menm nou fè tout le devwa posib pou nou kapab pèmèt ke ou menm ou ka gon ide sou imaj yo, nou ka gon ide sou kòman aktivite yo ye, kòman travay yo yo menm, kòman kontinye travay yo yo menm, èske yo menm y ap kontinye, èske yo menm y ap kanpe. Jiska nòjou nou ka toujou di konpayi Kwamco li menm li Fè esansyèl, li kontinye ap travay sou wout lan san pran souf, san kanpe, senpleman nou konnen li pa yon zòn ki twouve l anndan vil Kap Ayisyen, sa vin pèmèt ke yo pa travay leswa, se sèlman moman lajounen an yo pwofite pou yo menm yo kap eseye travay pou pèmèt ke wout sa li ka toujou rete vivan kòm yon wout, yon devyasyon oubyen yon wout segondè ki respekte nòm sa yo rele wout lan. E si w ap eseye gade agoch ou la, w ap wè kòman ma dlo, ma labou li menm, se konsa wout lan li menm li te konn ye nan tan lontan yo, lè ke yo menm yo potko manyen wout lan, lè ke yo potko kòmanse avèk li, ebyen se konsa ke li menm li konn ye, se nan difikilte sa, nan kaskèt chinwa sa ke moun yo konn ap pase mizè, tribilasyon moun k ap frekante, sitou moun ki soti nan depatman Latibonit, moun ki soti nan depatman Lwès, moun ki soti nan depatman Nòdwès, konn ap frekante wout sa pou yo kapab eseye travèse swa dan le nò oubyen dan depatman Sant oubyen dan depatman Nòdès, sitou moun ki ap frekante wout lan pou y ale kote Wanament, ebyen moun yo konn ap pase anpil mizè zanmi entènot, ebyen wout sila ke nan moman sa n ap pale avèk ou a, nan peryòd sa yo ke nou avèk ou an, ebyen leta ayisyen dekonsè avèk patenè li yo, li menm li depoze lamen ladan li pou li menm li kapab rann li posib. Pa bliye ke sou ansyen gouvènman, nou vle pale de regrete memwa mesye Jovenel Moïse, te gen travay ki te kòmanse sou wout sa, men pa t gen kontinite, men pa la swit, pandan ke, m te kapab di, pandan ke nan peryòd KPT a, enben te gen mizajou ki fèt sou kontra sila, sa vin pèmèt ke travay sa li menm li kontinye depi lane 2025 lan pou l ap antre nan ane 2026 lan. Èske li menm l ap gentan fini dirèkteman nan ane 2026 lan? Se gwo entèwogasyon, men n ap gen pou n kwaze avèk yonn nan responsab yo kanmenm pou n kapab ba nou plis detay sou aktivite a travay la, kilè l ap pran fen, kilè li menm li kòmanse, kilè yo prevwa ke tout bagay kapab fini. Zanmi entènot, n ap pote tout detay ansanm avèk tout aktyalite yo pou ou, pou ou menm ou kapab gon ide. Sa se gredè a li menm ki ap travay sou twonson wout lan, men n ap raple w ke nou nan peryòd Pak, asireman ke yo p ap travay pandan rès jou ki vini yo, byen petèt gendwa se sèlman jodi y ap travay, men ou gendwa wè se lendi ke yo menm yo pral repran travay, zanmi entènot.